Bonswa tout moun. M byen kontan nou rankontre avèk nou aswè a. N ap gade yon lòt emisyon ki rele Verite, brought to you by iVision TV. Bon, m la aswè a avèk mesye Jean Sipa Générus. Mesye Sipa Générus se direktè jeneral de Alpha Santé Asirans. Mesye Jean Sipa, m byen kontan w kontre avèk nou aswè a. Bonswa madam Sophie e bonswa a tout oditè e telespektatè k ap gade emisyon an nan moman. Ok. E si w kapab ba nou enfòmasyon de ki moun ou ye, kote w soti? Ok, Jean Siba Généus se yon pwofesyonèl k ap viv ann Ayiti e nou gen fòmasyon nan jesyon, nou gen yon espesyalite nan jesyon pwojè e nou gen fòmasyon osi nan gouvènans piblik. Ok. Ok, m konnen ke ou la pou kapab pale avèk nou de Alpha Santé Asirans. Èske ou kapab di mwen de konpayi sa, ki moun li ye oubyen ki sa li ye? Alpha Santé Asirans se yon konpayi ki pran nesans apre 12 janvye 2010. Nou tout konnen, an 12 janvye 2010, te gen yon ekatonb ki te rive ann Ayiti, gen anpil, anpil, anpil moun ki te mouri. Men popilasyon ayisyèn nan te oblije jwenn yon mekanis pou yo soutni tèt yo youn lòt. Kote ke plizyè moun nan popilasyon an te mete ansanm, mete mwayen, mete tout sa yo genyen ansanm pou youn kapab soutni lòt, ede lòt, sitou nan domèn sante. Lè ke de pli zan pli bagay yo ap pase, ok, genyen òganizasyon entènasyonal ki te la men ki ap retire kò yo, nou te oblije kenbe yon mekanis pou kontinye ba moun yo lasante. Se sa k fè ke kèlke tan apre, anviwon 3 zan de sa, genyen yon gwoup pwofesyonèl ke mwen sot di w la ki deside monte ofisyèlman Alpha Santé ki se yon enstitisyon ki la pou li ede moun jwenn lasante. Kote ke gen yon gwoup medsen ki reyini, ki reyini osi yon gwoup lopital, tout moun ki malad dezòmè kapab gen aksè gratis. Ou tou senpleman genyen pou vin chwazi yon plan nan pwogram nou yo, ou peye l, ou peye l jan w kapab, ou peye l sou 3 tranch, oubyen ou peye l pa ane, e ou gen sante gratis. Depi yon ti blese w fè nan men w, sou po w, jiskaske ou ta bezwen fè yon entèvansyon chirijikal, pou yo fann vant ou, fann, m pa konnen, fè yon gwo ka, n ap pran swen w. Paske nou pa vle aske gen diskriminasyon, nou pa vle aske yon moun antre lopital epi l pa ka jwenn tretman, nou trete w okonplè, nou ba w medikaman, nou ba w tès laboratwa, nou ba w egzamen laboratwa, nou ba ou konsiltasyon, nou ba ou vizit medikal, nou ba ou chanm lopital, nou ba ou kabann pou kouche, tout sa ou pa gen yon goud pou peye. Alò lè m di gratis, se lefèt ke w pa gen yon goud pou peye lè w rive lopital la, neyanmwen ou toujou sonje pou te peye prim asirans ou regilyèman. Ok, ok. Bon, sa vrèman enpòtan paske si pèp longwa syans e pafwa e kominote depi yo gen yon maladi, yo pito brete paske yo p ap kapab al swiv sante pou yo kapab geri pwoblèm nan, li kapab ede pèp la anpil. Si w gen yon tèt fè mal, ou kouri al swiv li pou l pa tounen yon lòt maladi demen. Jisteman, m pa pral aprann ou ke moun yo gen anpil difikilte ekonomik ann Ayiti, efektivman. Nou gen anpil kliyan ki chwazi yon plan nan pwogram yo, ki pa ka rive peye yo pi devan paske yo gen pwoblèm kòb. M pa pral aprann ou tou ke kesyon sante ann Ayiti se yon liks. Pifò, jiska 40 pousan sèvis sante yo konsantre nan Pòtoprens, kote ke moun ki an pwovens, moun ki trè rekile yo pa kapab jwenn sante. E kèlke ra kote ki genyen yon bon sant, yo pa kapab peye l. Gen de moun ki malad, ki pa kapab ale ditou lopital. Gen de moun tou ki gen plizoumwen yon ti mwayen, fò m di w an pasan, klas mwayèn nan ann Ayiti, yo depanse jiska 63,33 pousan de revni yo nan kesyon sante sèlman. Moun nan konn start avèk yon doktè, li fè yon premyè vizit, doktè a ba l yon bil, li ba l preskripsyon pou l ale lopital, epi moun nan fin achte tout sa yo, l fè tès la, l pa gen kòb pou l vin rewè medsen an, pou medsen an gade kisa moun nan genyen pou l kontinye ba l medikaman. Nou menm o nivo Alpha Santé, nou vle aske pou tout moun genyen swen dezòmè avèk lasante depi o kòmansman jiska lafen. Se sa k fè ke nou vin diferan pa rapò avèk dot enstitisyon asirans ki sou teren an, ki sou mache a, k ap ba w sèvis, kote ke yo menm yo di w pran kòb nan pòch ou, al depanse l kay yon doktè, epi lè w fin fè tout tretman an, ou ka tounen avèk resi yo, tounen avèk tout dosye yo, epi y ap ranbouse w, sa k di w a 50 pousan, sa k di w a 60 pousan, sa k di w a 80 pousan. Nou menm nou fè lekontrè. Nou di w konsa ke lopital la nou peye l pou ou deja, ou mèt al pran swen. Avèk kat ki nan men w lan, kat ke nou ba ou pou ale pran swen an. Sa se yon gwo avantaj ke nou ofri a popilasyon an e dòt avantaj osi ke yon moun kapab jwenn. Pa egzanp, a 2 zè di maten, ou gen yon pitit ou ki gen yon kolik, ki gen vant fè mal k ap rele. Pa gen okenn konpayi dasirans k ap di w, ok, al nan tèl lopital, al avèk pitit ou a, al pran swen. Paske yo vle aske fò w gen yon lèt nan men w ke patwon w ba ou, paske fò m di w an pasan, ke konpayi asirans yo an Ayiti pa asire grenn moun, grenn moun, grenn moun, grenn moun, yo pa asire fanmi, yo asire travay. W ap travay yon kote, yo fè kontra avèk travay la, e pa le biais de travay la, ou menm ou jwenn asirans lan. Nou menm nou chanje sa. Ou te mèt p ap travay, oubyen gen ti biznis pa w, oubyen gen moun nan peyi etranje k ka voye kòb pou ou, depi ou estime ke w gen nesesite pou pran sante w an chaj, paske responsablite sante w se responsablite pa w li ye, e pa responsablite manman w, se pa responsablite papa w, e pa responsablite tèl òganizasyon, ni tèl antrepriz, se responsablite pa w, a di premye demach la, se ou menm ki pou fè l. Si w panse ke li nesesè pou w pran yon asirans, ou vin nan biwo Alpha Santé, ou chwazi plan w vle a, sa w konnen w ka peye a, epi w peye l. Se kòmsa. Ou pa gen pwoblèm depi kat la nan men w, ou fin peye, 2 zè di maten, 4 è de lapremidi, 7 jou sou 7, 24 è sou 24, ou vle al nan lopital, ou ale nan lopital e y ap ba w swen ke ka w nesesite a 100 pou 100. Ki fè ke m mèt peye l a 6 è, kounye a 7 è edmi depi m gen yon pwoblèm, m ale. Ou peye l nan peryòd, egzakteman. Ou peye l nan, paske nou kalkile ris yo, nou kalkile prim ke w ap bay la, de fason aske ou menm ou pa gen pwoblèm. Pandan w di sa, m ap tou pwofite reponn pou m di w konsa ke lè ou peye l jodi an, dan la mezi ke yo ba w kat la jodi an, ou gen aksè a lopital la. Neyanmwen, w ap kapab pran swen yo gradyèlman jiska 6 mwa yo. Aprè 6 mwa, w gen full asirans. Poukisa nou fè l konsa? Paske pandan 3 zan sa yo, nou jwenn moun kanmenm ki yon ti jan mal entansyone. Moun nan konnen l pral fè yon operasyon nan semèn nan, li vini, l achte yon polis dasirans e ke nou kouvri l efektivman. Epi moun nan al ba w bil, epi vwala ke moun nan pa kontinye peye asirans lan. Nou peye lopital la pou moun nan efektivman, men moun nan pa t gen sifizaman de rapò, li pa t gen sifizaman, m p ap di konsyans, men ann di ke moun nan pa t konprann ke n ap fè yon travay pou kominote a e ke li menm li sipoze pote apò pa l antanke sitwayen. Se sa k fè ke nou di, efektivman w ap antre, w ap toujou kapab al lopital, a pitit ou, a madanm ou, a mari w, gon seri de swen w ap jwenn, men pou yo fè yon operasyon pou ou, pou kouche lopital la, pou yo trete w, se danble apre 6 mwa jiskaske ou mouri oubyen ou pa nan asirans lan ankò. Ok, ok. Konsa se yon kalifikasyon ou jwenn. Egzakteman. Ok. Anfèt, nou pa rele l prekalifikasyon, nou jis di ke ou antre ansanm avè nou, n ap swiv ansanm avè w. Ok. Paske nan lè w ap fè aplikasyon an, yo pral mande w pou w deklare ki maladi w fè. Egzakteman. Sa ka rive ke ou gon maladi w fè, ou pa konnen. E se konpayi asirans lan avèk tretman w ap swiv deja, avèk doktè w ap swiv, yo pral di w, ok, ou fè tèl maladi wi, fè atansyon, yo pa pral monte prim nan sou ou, ni yo p ap di w konsa ke yo cancel kontra w. Y ap tou senpleman di w fè atansyon, swiv avè nou pi souvan, patisipe nan pwogram de prevansyon ke nou genyen yo, pou kapab pa malad pi grav pi devan. Se yon asirans ki ouvè a tout popilasyon ayisyèn nan, ke nou vin etabli legalman Ozetazini, nan kominote ayisyèn nan, pou ke paran k ann Ayiti yo gen posiblite dezòmè pou yo peye asirans pou paran yo ke yo genyen ann Ayiti. Sa fè ke gen plan endividyèl, si se sèl yon moun ou vle mete ann Ayiti, pa gen pwoblèm. Ou gen plan fami, si se plizyè moun ou vle mete sou asirans lan ann Ayiti, pa gen pwoblèm. Avèk sa, nou rezoud yon pwoblèm fondamantal ke m konnen nou menm nan dyaspora n ap konfwonte, se ke chak semèn nou gen yon kòb pou n voye ann Ayiti. Yo di Jorèl malad jodi an. Ok, Jorèl, yo voye kòb pou Jorèl pou trete, Jorèl refè. Mwa pwochen, se Sabine ki malad. Toujou gen yon kòb ki pral Pòtoprens, ki prale ann Ayiti, ki pral Okay, ki pral Okap, pou entèl, pou tantin, pou tonton, pou matant. Avèk asirans Alpha Santé, ou peye yon sèl prim, yon fwa pou tout, pou tout moun ou vle rasire sante pou yo ann Ayiti. Imedyatman ou fin peye prim nan, moun nan ann Ayiti p ap gen pou voye mande w kòb ankò. Ou senpleman, si yo di w ok, entèl malad, di l ok, l gen kat li nan men l, al lopital. E nan lopital la, l sipoze jwenn tout sa ke li gen bezwen pou tretman l. Ok, bon, m vrèman renmen sistèm nan kounye a, paske li fè m sonje yon sistèm ki isit ki vrèman koni. Sa ap ede kominote anpil, anpil, anpil poutèt sante. Li ka vrèman ede pèp lan gen konfyans ke depi gen yon pwoblèm, yo kapab gen konfyans pou yo kapab al yon kote pou yo jwenn èd. Gen anpil moun ki pè vrèman pou y al mache nan klinik, men ka doktè paske yo di yo pa vle bil, you know, yo pa vle pwoblèm. Kòm mwen sot di w, se 63 pousan, plis ke 63 pousan de kòb nou ki pase nan kesyon sante. Ok, so nou pral retounen sou sa. We're gonna come right back. We're just gonna tune into some advertisement. Epi n ap retounen talè pou nou fin pale de Alpha Santé Asirans. Welcome back everyone. Byenveni, m byen kontan ke nou retounen pou nou gade yon lòt emisyon Verite. M la avèk mesye Jean Siba. Bon, avan nou te retounen nan, nou te ale nan reklam yo, ou t ap ban nou yon eksplikasyon de kalite moun ki kapab jwenn asirans lan. Èske w kapab esplike m tout kalite moun? Èske m se yon moun ki gen 6 timoun, m se yon madanm ki gen 6 timoun, m pa travay, m pa fè, èske m kapab jwenn asirans lan? Ok, efektivman. Tout moun gen plas yo nan Alpha Santé. Tout moun nèt gen plas yo. Neyanmwen, ou kapab rasire w ke w kapab peye prim asirans lan oubyen yon moun kapab peye l pou ou. E se youn nan rezon ki fè ke nou Ozetazini, nan kominote ayisyèn nan, jodi an, pandan peryòd sa yo, paske nou konnen an jeneral, se fanmi ki Ozetazini ki pran swen fanmi yo an Ayiti medikalman. Sa vle di ke nenpòt moun an Ayiti ki deside antre nan pwogram nan, oubyen nenpòt moun ki isit ki vle mete nenpòt ki fanmi yo an Ayiti, pa gen pwoblèm. Manman, papa, avèk timoun yo, plizyè pitit, paske nou p ap kite moun dèyè. Men rasire w ke prim yo toujou peye, paske se kòb Jan, Jàn, Pyè, Jak, Jozèf, kòb tout moun nou pran ansanm pou n kapab ba w swen a chak fwa ou menm ou malad. E moun yo an Ayiti yo konprann sa trè byen, se sa k fè ke yo pa abize de sa ke Alpha Santé pote pou yo nan kominote a. Gen de fwa menm m konn jwenn moun yo e ba nou temwanyaj ke yo gen yon ti tèt fè mal, gen yon ti pwoblèm ke yo ka trete avèk fon pa yo, y al trete l avèk fon pa yo nan pòch yo olye al bay Alpha Santé yon bil, paske yo vin aprivwaze enstitisyon, yo vle enstitisyon se pou yo, yo vle enstitisyon kenbe pandan lontan, e se youn nan rezon ki fè ke depi 3 zan nou kenbe osi, depi 3 zan n ap bay bon sèvis nan kominote a. Tout moun gen plas yo. An palan de famiy, mwen konnen ke gen anpil fanmi ki deja Ozetazini. Men sa ka rive ou menm, lè w te ann Ayiti, ou te nan peyi w, oubyen ou te Pòtoprens, ou te, m pa konnen nan vil kote w soti a, ou sonje se fanmi entèl ki te konn ede w. Nan moman ke w te gen difikilte, manman w pa t kapab, papa w pa t kapab, gen fanmi entèl ki te ede w, gen mesye entèl ki te ede w, gen tantin entèl ki te ede w. Mwen konnen nou menm Ayisyen nou trè santimantal e nou pa engra. Moun ki fè nou byen, nou toujou chanje chemiz pou yo, kon di pwovèb la konn di. Ou te ka vle ke ou fè yon bagay pou fanmi sa a, pou zanmi sa yo ki te fè w byen a sèten tan nan vi w, ou ka deside pran yon asirans sante pou yo. Pou li, oubyen pou yo, ou pran yon gwoup. An sòt ke, wi, se yon bèl kado ou ka fè moun nan. An sòt ke, lè nou di yon plan fami, li plis vle di yon plan gwoup. Men nou di l fami, se pou kapab fè sòti sans afektif la, ou konprann sa m di w, sans familyal la, aspè kote ki gen tèt kole a. Si se yon grenn moun pa gen pwoblèm, kòm nou di w li deja gen plan pou li, men si se plizyè moun, toujou vini nan biwo a, rele nou nan telefòn, n ap toujou di w kòman w kapab monte polis dasirans ou a. Ok. Bon, Alpha Santé, ban m tout benefis Alpha Santé ofri. Èske se sante senpleman nou bay? Nou bay sante, men kòm mwen di w, nou alekout de popilasyon an, kominote a vle ke nou ba l desè tou. Ok. Nou gen plizyè sèvis ke nou bay ann Ayiti, men pou pa bò isit, yo mande nou fò n bay sante a, fò n bay desè a. E desè a swiv menm chema. Ou peye yon prim, ou achte yon prim dasirans pou fanmi, swa ke pou yon grenn moun ann Ayiti, swa ke pou granmè, granpè ann Ayiti, swa ke pou manman, papa ann Ayiti, oubyen avèk tout pitit yo. Yo chak gen pri pa yo, chak se yon plan. Li menm li gen 3 plan, sante a gen 2 plan. Men se menm bagay la, ou peye yon fwa, epi yo òganize antèman pou ou. Sèkèy, kouwòn, foto, fanfa, veye finèb, tout sa genyen de manyè strik nesesè, de manyè standa, pou moun byen antere, pou moun byen ale. Yo kapab ba ou yon antèman top nivo jiska 150 000 goud ann Ayiti, ki deja fè anviwon 30 000 dola isi, otou de kèlke 3 000 dola ameriken, kèlke choz kòmsa. Depandaman de plan w pran, depandaman de jan w peye l, depandaman de ki avantaj, de privilèj ou vle genyen. W ap vin nan biwo, w ap rele nan telefòn, y ap kapab ba ou tout enfòmasyon sa yo. Erezman. Nou vle aske pou pwoblèm sante pa sou tèt ou ankò. Tout risk ki lye a sante, n achte l pou ou. Tout risk ki lye a antèman, n achte l pou ou. An sòt ke yo di w konsa ke, a, tantin entèl ale wi, tantin Jàn ale wi. L ale, enben oke, dakò, pa gen pwoblèm. Enben nou te pare pou sa. Ou deja konnen ke w te peye pou tantin Jàn ki mouri, tou senpleman w ap jis konnen kilè yo ba w dat antèman pou w antre Pòtoprens, rantre nan peyi w pou ale nan antèman an, paske tout antèman w peye deja sou plas. Ankò yon fwa, prensip de baz la, se tout moun met ansanm pou kapab epole entèl, pou kapab epole entèl, pou chak moun kapab jwenn ti pati pa yo. M vrèman renmen sa paske lè yon moun mouri, m gen Alpha Santé ki pral ranje antèman pou mwen, epi mwen menm senpleman se revèy lan oubyen fanmi m k ap ban m kòb pou m jere lòt bagay. M pi renmen sa paske m ap pi alèz, tèt m ap pi lapè pou m kapab fè antèman. Paske moun nan gen dwa mouri, se yon aksidan l fè, li gen dwa se yon bal li pran, gen dwa se kè l ki rete, ou pa t prepare. Si omwen ou te konnen moun nan te sou kabann lopital, li gentan fè yon semèn, 2 semèn, ou konnen li gen pou l ale, kounye a di ou kòmanse ap ranmase ti kòb mete la, paske ou pral di w entèl ale. Men gen dwa gen, se yon kout fil resevwa, tankou yon zanmi t ap di m maten an, li rele m nan telefòn, li di m ke premye janvye, moun lakay li rele l, li panse moun lakay pral di l bòn ane, bòn fèt, epi moun lakay la di l ke m ta byen renmen di w bòn fèt, bòn ane vre, men se di m ap di w ke entèl ale. Premye janvye ane sa la. Donk se yon movèz nouvèl, non sèlman l pèdi yon èt chè, men osi fò l degaje l jwenn mwayen pou l voye. Depi yo di w entèl ale, degaje w jwenn mwayen pou voye ale anba. Alpha Santé dezòmè ap rezoud tout pwoblèm sa pou tout moun, pou tout Ayisyen ki vle. E nou pa mande anpil, nou pa mande anpil de kòb patisipasyon, nou pa mande, prim nan pa wo. Mwen ta jis renmen ke nou rele nan nimewo ke nou pral bay la talè, oubyen pase nan biwo adrès ke nou pral bay la, w ap pran plis enfòmasyon, w ap kapab edifye. Men ou asire li p ap anpil non, paske ou konnen depi Ayisyen tande 1000 dola yo kouri wi. Li p ap anpil, li p ap menm rive tout sa. Li p ap rive tout sa ditou, ditou. E ou gen posiblite pou bay li on sèl kou, ou gen posiblite bay li an 3 tranch. W ap gen down payment senpleman, epi nou fè l de fason trè fasil. Nou konn bagay la pa fasil pou nou pa bò isit. Oh, m renmen sa, vrèman. Sa vle di n ap travay avèk pèp lan, paske nou vle yo pran asirans sante a. Nou vle yo pran asirans sante. E an tèm de pwodui, san ke nou pa pwomèt anyen, men n ap travay seryezman pou nou wè ki fasilite tou nou kapab bay, privilèj ke nou kapab bay avèk Ayisyen k ap viv isi deja. Èske ou kapab di mwen non lòt òganizasyon, paske mwen m te vin aprann de Alpha Santé akoz yon lòt òganizasyon. Kounye a, èske ou kapab di m anpil moun ki vin met tèt ansanm avèk nou pou nou kapab ede Alpha Santé? Ok, efektivman, nou genyen, se sitou dè òganizasyon k ap ede dè Ayisyen, timoun lekòl, timoun ki pa gen paran ann Ayiti, sa yo rele òfelina yo, avèk timoun ki lekòl primè nan yon seri de pwovens ki ase rekile. Nou jwenn plizyè òganizasyon ki ann Ayiti, òfelina ki ann Ayiti, ki apwoche nou, ki mete timoun yo sou asirans. Nou kalkile yon prim espesyal pou yo, yo pa peye yon pakèt, yon pakèt, pakèt kòb, yo peye bokou mwens ke si yon fanmi oubyen yon grenn moun ap antre. M panse se nan menm lojik sa òganizasyon te petèt kontakte ou, te ba w temwanyaj sa. Donk, gen anpil, m konnen gen anpil enstitisyon bò isit, gen anpil èv karitativ pa bò isit k ap finanse anpil òganizasyon, asosyasyon ann Ayiti. Yo kapab ba w bèl kado tou, met timoun yo sou asirans sante, paske yo malad, m konnen timoun ann Ayiti yo konn nan ki kondisyon y ap evolye, yo malad souvan, yo malad anpil, avèk yon prim, yon senp prim, yon mizerab prim pa bò isit, ou kapab mande òganizasyon oubyen finansye la oubyen moun k ap sipòte w pa bò isit, tou peye sa depi isit pou òganizasyon lan, epi anba ou jwenn lasante. Ok, èske ou kapab fè pèp la konnen kote yo kapab kontakte w, paske m renmen sa m ap tande la aswè a, men m ta renmen, m konnen nou pa gen anpil tan, men m konnen ou ta renmen rele w oubyen al kote yon biwo pou pran plis enfòmasyon. Pou kòmanse, nou gen telefòn nou 305 347 77 43, 305 347 77 43, epi nou nan 131 South State Board 7 Plantation, Florida. Ok, ok. E si se moun an Ayiti, kote yo kapab, Si se moun an Ayiti, nou nan 388 bis route de Boudon. Ok, ok. Dakò, se telefòn 28 13 92 77. 28 13 92 77. Epi sit lan, m swete ou gon sit. Wi, nou gon sit Alpha Santé Haiti.com, alphasantehaiti.com, A L P H A S A N T E Haiti, H A I T I, epi pwen com. Si al sou sit lan, y ap jwenn plis enfòmasyon, tout sa m di la yo, men tout enfòmasyon teknik yo bezwen, lis lopital yo, nou gen 27 lopital nan rezo nou an. Sa vle di se tout 10 depatman yo nou kouvri, kèlkeswa kote w ye, Jeremi, Pòdepè, Okay, Wanament, Fòlibète, kèlkeswa kote w ye, w ap jwenn yon lopital. Ebyen, m byen kontan ou vin konte avèk nou aswè a. I want to say thank you for watching another segment of Verite. My name is Sophie. I'm your host, Sophie Gillot, and you're watching iVision TV.